Bonswa Lokis, sa fè nou plezi pou nou salye tout fanatik nou yo ki sou chanèl Omen Show. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi paske ou fè nou konfyans, ke ou toujou abòne, ke ou pataje, ou like videyo, ou kòmante. Jodi a nou pral pale w de Arly Larivière. Arly Larivière fèt Cap-Haïtien 22 out an 1972. Il est surtout connu comme chanteur et compositeur pour le compas New Look. A jèn aj, li te fòme yon gwoup lokal Dayiti, nan vil natal. Arly Larivière fè tout eprèv li kòm l'un des meilleurs producteurs, compositeurs, claviéristes, chef d'orchestre, aussi chanteur de sa génération. Arly Larivière 100% mizik. Musicien, chanteur, fils de Daniel Larivière, Arly Larivière jwenn san mizik nan fanmiy li. Li son moun ki pasyone de mizik depi lè l te jèn. Li te toujou bò kote papa l lè l ap konpoze de chanson. Tout aksyon l se te pou jwe mizik paske l te trè jèn, li te toujou patisipe nan repetisyon Tropicana paske papa l te responsab direksyon mizikal. Li te toujou ap pran fòmasyon mizikal nan lekòl CND Express. Answit, li te nan Kazak Experience. An matyè de mizik, li te kite an Ayiti an 1994. Li te gen yon eksperyans trè jèn avèk yon seri d'ekip Kapwa. M kapab di w Arly Larivière kòm yon chantè kibòdis ki trè avwe. Mèsi, pa ezite abòne avèk chanèl la, like videyo a, kòmante. Mwen ta renmen konnen si kou pa fatige. Repete vye koze, ou konnen m pa fè byen. Te kwè nou te pale, ou te di ke m pa pouki ou kite rankin. Finalman, se ke se sa de nan je m gade vide tout sa ki nan panse. Lè telefòn sonnen, ou toujou bezwen konnen a ki moun m ap pale.